Wesley Lemena, madanm vire kò a goch, madanm vire kò a dwat, gade moun a koton la di li krèk. Ok. Yeah. Koute jiraf. Ebyen mwen renmen w. S on bagay m konfime. M bezwen nan liv lavi. Just pou m pa chite. M konnen m s on kon. Pou sa m vin mande w pitye. Paske nan vant ou, m gen de ti zetwal mwen k ap briye. Baby pa di m bay vag, si m di m renmen w pa di m bay blag. Trè byento n ap marye m ap vin ba w bag. Ou ban m vibe, ban m fè la planch, ban m vag. Lanmou nou bèl, pa okipe moun k ap vin bay pwoblèm. Vle avè w fòt aprè. Coucou mes amours, guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Se Dayou, jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo e bèl videyo sou chanèl la. Nou ka remake ke gen yon gran silans ki te fèt sou chanèl la. Ebyen, videyo jodi a pral pale nou poukisa. E ap tou fè nou konnen ki nouvo bagay ki pral genyen sou chanèl sa. But, pa pouse videyo a, pa sòti sou li. Ann swiv ansanm avèk mwen etap pa etap kisa k pral di pou nou ka konnen rezon ki fè chanèl la an silans e ki nouvo bagay ki pral genyen sou chanèl la. Ann ale ansanm avèk mwen, ret swiv bèl ti videyo sa. Moun ki bò w ye menm? M abite Carnapevert. Ki bò? Carnapevert. Ok mes amours, n ap kontinye avèk videyo a. Tout moun te konnen ke sou chanèl DS Familia a, te gen yon mini seri ki t ap dewoule sou li, ki se te Move Zanmi. Move Zanmi se te yon trè bèl epizòd, te jwenn anpil moun ki te di m sa, anpil moun ki te felisite m, anpil moun ki te renmen travay mwen t ap fè a, e ki pa t ka tann lè m ap lage epizòd yo chak jou. But sa ki vin pase, nou ka remake ke sezon 1 an fini de 1 a 10, m panse tout moun k ap swiv mwen la, gade feyton an de 1 a 10 e konnen ke sezon 1 an te fini. M ap menm jwenn moun nan kòmantè la ki ka di m kòman sezon 1 an te fini. Paske mwen, m pa gade l, m pa konn kòman l te fini. Nan kòmantè a, m ta renmen yon moun eksplike m pou di m kòman l te fini. Jan nou te konnen an, sezon 1 an te fini, nou te anonse ke nou pral kòmanse avèk sezon 2 a. Sa ki vin pase, nan moman pou nou kòmanse tounaj lan, pou nou te filme sezon 2 a, gen kèk moun ki vin epapiye. Kòman m ka di sa? Gen nan aktè aktris nou yo ki vin ale Ayiti, gen nan aktè aktris nou yo ki vin bote, kòmsi yo demenaje. Yo kite kote yo t ap viv premye fwa a, yo al rete yon lòt kote. Sa vin koz ke tounaj la vin difisil pou nou, pou nou tounen sezon 2 a. Nou pa te ka tounen l avèk yon pati moun pou nou te kite pati moun ki pa la yo, paske nou ta pral wè sezon an tèt anba, nou pa ta pral konprann kòman sezon an ap dewoule, nou ta pral mande kote tèl, kote tèl, but li t ap tèt anba, li t ap san sans paske chak moun ki te nan sezon an te gen yon wòl, e wòl yo te enpòtan anpil nan sezon an. Lè nou reflechi, tout jan nou mete sa sou tab, tout jan nou di kòman nou ka kontinye, nou wè ke vrèman bagay lan se kite sezon an la. Paske nou pa t ap janm ka kontinye l san moun ki pa t la yo. Nou pa t ap kapab. Se sa ki koz ke sezon 2 a pa kontinye pou l te kòmanse lage. But mes amours, se avèk anpil regrè, m pa ka di èske m p ap janm fè sezon 2 a, m pa ka di tou ke m ap fè l, paske li vrèman, vrèman difisil, m pa ba nou manti, sezon 2 a ekri la, tout ide yo la, men li vrèman, vrèman difisil pou nou ta choute l. Se kòmsi se yon seri ki ap tou kanpe sou sezon 1 an, ki pa vrèman ka kontinye. Sezon 2 a p ap ka choute. But nou vrèman regrèt sa paske sezon 2 a ta pral gen bagay, nou ka remake ke Cassandra ta pral gen gwe nan men l, nou ka remake te gen moun ki mouri, moun ki t ap fre bouch yo nan afè moun. So, mes amours, ta pral gen bagay, m p ap ba nou manti. Sezon 2 a ta pral gen bagay ladan l, but li pa fini, men se pa la fin du monde. Toutotan gen moun k ap viv, toutotan gen istwa, ap toujou gen sinema. N ap vini avèk kèk lòt bèl istwa pou nou. N ap kòmanse lòt kèk bèl ti mini seri sou chanèl lan ki p ap Move Zanmi men ki ap gen yon lòt tit e ki ap bèl tou tankou Move Zanmi. So ret branche paske nou p ap tade pou nou pote pou ou yon lòt mini seri sou chanèl lan. Menm jan n te konn di istwa la, n ap toujou kontinye fè sa. N ap toujou ba w randevou, li ka pa madi, jedi, bon, li ka yon lòt jou, li ka yon lòt lè, men nou p ap kite w rete san nou pa distrè w. N ap pote lòt distraksyon pou ou, n ap pote lòt pwojè pou ou, ke w ap renmen l, ke w ap toujou gade l, menm jan w te konn vin gade Move Zanmi ansanm avèk nou. So mes amours, se jan m di nou an, ret branche, paske mwen tounen back sou chanèl lan, ret branche, m pral pote bèl ti videyo pou nou, m ap pote anpil bèl bagay pou nou. Paske avan nou kòmanse lòt pwojè ke m di nou an, nan moman ke n ap choute l lan, nou p ap kite chanèl la vid. N ap pote bèl ti jwe pou ou, nou ka fè challenge, nou ka fè konkou, nou ka fè aksyon verite, nou ka fè yon pakèt lòt bèl ti jwe sou chanèl la, an atandan ke feyton an prè pou nou kòmanse difize l, paske nou pa pral tounen yon epizòd pou n lage, pou n pa gen dezyèm, pou n pa gen twazyèm. Omwen a 5 a 10, n ap kòmanse lage pou, bon, pandan ti tan sa yo pou n pa kite w konsa, n ap pote bèl ti jwe sou chanèl la pou ou, n ap pote bèl ti videyo, bèl ti bagay jan m sot di nou nan kòmansman videyo a. Espere ke sa fè w plezi, espere ke sa yo pa fè w enpasyan pou tann mini seri ke nou pral pote pou ou a. Lòt bagay mwen pa di ankò, ki lòt bagay m pa di? M panse se sa. M panse se sa ki koz chanèl la te an poz, se paske feyton an te kanpe e ke mwen menm tou m te gen lòt ti bagay ke m t ap regle ki koz ke m pa pote lòt videyo pou nou, tankou vlog, tankou videyo m chita pale avè nou, tankou videyo kesyon repons. M pa twò baze sou fè videyo sa yo, sa k fè sa? Mwen fè pwojè, mwen patisipe nan pwojè moun tou. M gen plizyè lòt pwojè ke m patisipe, sa konn pran, sa koz tou m pa gen tan. M konn al nan tounaj, m fè jounen deyò, m ap rantre trè ta, sa koz chanèl la an bès, sa koz chanèl la pa travay. But, mwen pran desizyon m pou mwen kòmanse travay, pou m poste pou nou. M p ap di chak jou, men m ap lage videyo pi souvan jan m te konn fè l okòmansman an, paske nou konnen chanèl la poko rive kote m ta renmen l rive a. Sa, ce n'est que le commencement. Nou gen anpil wout devan nou toujou, e avèk nou, san nou, mwen p ap kapab, paske san nou m p ap kapab, paske se nou menm ki pou abone, se nou menm ki pou like, se nou ki pou kòmante, se nou menm ki pou ankouraje m pou m fè travay sa. So, mes amours, se jan m di nou an, ede m, ede m, ede m. Pataje videyo nou yo, pataje chanèl la, pataje l a mezi ke w kapab pou l rive sou plis moun, pou plis moun ka wè l, paske DS Familia p ap dòmi, n ap kontinye travay, se travay nou pwomèt ou, n ap pote travay pou ou. Ret branche mes amours, paske sa k ap bouyi a, franchman, m pa ka pale. M pa ka pale paske sa nou pral pote pou ou a, l ap gen gou. L ap bon. Mwen ap pran le soin pou m remèsye tout moun ki toujou ekri m, swa Facebook, IG, ki mande m, Cassandra, kisa w fè avèk feyton an, sa k pase, epa w pa lage sezon 2 a, w te di w t ap lage l ou pa lage l. Mwen te vrèman kontan mesaj sa yo. Sa te fè m wè tou ke te gen anpil moun ki t ap swiv mwen, ke feyton an pa t ap lage pou kont li. So, m te pran le tan m li mesaj yo, byen ke m pa t fè repons non, paske m te di, si m reponn yon moun, fò m ta reponn tout moun. Men m te di, m ap pote yon videyo pou m eksplike poukisa feyton an pa kontinye, epi m ap tou anonse ki nouvo bagay ki pral genyen sou chanèl la. But, mes amours, se jan m di nou an, ret branche paske chanèl lan p ap kanpe, n ap kontinye travay pou nou abouti avèk pwen ke nou vle a. Mwen pa konnen si m lage videyo sa jodi a, demen si Dye vle m pa konnen si m ka lage challenge lan, si m ka lage yon jeu, but ret branche. Paske m p ap di m ap lage chak jou. Men nan semèn nan m ka lage 2 fwa pa semèn, 3 fwa pa semèn, bèl ti videyo ki pou satisfè nou, ki pou fè nou kontan. M ap remèsye tout fanatik mwen yo. M ap remèsye. tout moun ki toujou avèk mwen. Tout moun ki toujou like, kòmante, pataje, ki toujou di m bèl ti pawòl anba videyo yo. M ap remèsye tout moun ki pa janm fatige ak nou, ki pa janm lage nou malgre nou pa poste, ki toujou ap verifye chanèl lan, gade si gen nouvo videyo, bagay sa yo. M ap remèsye w, ou menm, ou menm, ou menm, san ou, travay la pa t ap rive jiske la. E nou poko rive. Nou nan wout toujou, paske nou gen yon pwen nou vle rive, e menm pi wo, poukwa pa. So guys, m panse se tout sa m te pote pou nou nan videyo a, but m ap kite nou la, jan m te di nou an. M panse m di tout bagay, mwen di rezon yo, mwen di kisa m pral pote vini. M panse m di tout bagay. But, ok mes amours, se la ke n ap mete yon fen avèk videyo sa. Mèsi avèk ou menm ki fèk abone e mèsi avèk ou menm ki te abone e ki toujou rete abone. Pa bliye pataje videyo a, like, aktive klòch ou pou lè nou poste yon nouvo videyo, pou YouTube ka notifye w pou pa rate videyo sa. Paske pral gen bagay. Non sèlman n ap pot bèl videyo e n ap toujou fè konkou pou nou ka toujou fè zanmi nou yo kado nan sa Bondye ba nou. Ok mes amours, n ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. DS Familia. Bye! Ok. Yeah. Koute Giraffe. Records. Records. Ebyen mwen renmen w. S on bagay m konfime. M bezwen nan liv lavi. Just pou m pa chite. M konnen m s on kon. Pou sa m vin mande w pitye. Paske nan vant ou, m gen de ti zetwal mwen k ap briye. Baby pa di m bay vag, si m di m renmen w pa di m bay blag. Trè byento n ap marye m ap vin ba w bag. Ou ban m vibe, ban m fè la planch ban m vag. Lanmou nou bèl, p'okipe moun k ap vin bay pwoblèm. M vle avè w fò aprè, m pa konn sa pou m ba li. Ann ale, eh, eh, ann ale, eh, eh, baby, ann ale, eh, eh, ann ale, eh, eh, baby, ann ale, eh, eh, ann ale, eh, eh, baby, ann ale, eh, eh, ann ale. Yo, m te toujou gen je, men se premye fwa m wè. Dabitid m renmen pale, se premye fwa m wè. Lè m leve m ba w on tèks, ben se premye sa m fè. M te toujou gen fanm, men se premye fwa m fyè. E se premye fwa m fè sèman pou m avè w, baby, ann alye. Yo di lanmou avèg, baby, ann al wè. Bon, kote m vle rete, baby, ann marye. Sèl avè w m anvi fè syèl, baby, ann ale. M mande w kapital Espay, w ap di Mesi. M ap tèlman ba w love, w ap di mèsi. M ap dekontwole w depi nan bar sa. M ap mande w pou Cristiano, w ap di nan Barca. Ban mwen pou m mennen w byen lwen san plenyen. E ban mwen pou m renmen w chak jou pou m genyen w. Pou m benyen w, fè ti penyen w, m p ap jennen w, m p ap plenyen. Pran plezi w ap jwenn nan vag sa.